Bonsoir, bonjour a nou chak k ap gade Koze Agrikilti, e live Koze Agrikilti nou antre lakay ou. Nou konnen ti randevou nou genyen chak samdi, chak dimanch nan lè sa. E ke jodi an, ki se dimanch 17 me 2020, nou pote pou ou yon nouvo nimewo. Kote ke jodi an nou pral gen chans pou nou kapab kontinye pale koze ki se koze agrikilti. Donk jodi an nou pral gen okazyon pou nou kapab resevwa yon envite ki se yon aktè nan sektè la, ki se yon moun ki sou tèren, k ap travay avèk anpil, anpil òganizasyon e avèk òganizasyon pa l espesyalman tou nan depatman Grandans. Donk, ki pou m, avan ke nou avanse, nou pral fè w konnen ke emisyon sa ki lakay ou chak samdi, chak dimanch nan lè sa, enben, li rann posib gras avèk Lakay Makèt Mobil. Lakay Makèt Mobil ki se yon makèt ki vann pwodui lokal, 100% pwodui ayisyen. E Lakay Makèt Mobil ki se yon makèt tou ki ede anpil asosyasyon plantè e dot fèm agrikòl a ekoule pwodui yo o nivo kapital ayisyèn nan. San n pa pran twòp tan, n ap di w, ou menm ki monte nan live la, e jan ke n toujou fè li, n ap mande w toujou pataje live yo, pataje live lan pou nou, pèmèt ke plis moun va touche ke de sa ki ap fèt lan ki trè pozitif. E an menm tan tou, n ap di w, ou menm ki soti nan Grandans espesyalman, ou gen enterè jodi an pou w kapab swiv live sa a, paske nou pral pale avèk yon gwoup jèn e ki ap fè yon travay vrèman eksepsyonèl nan depatman Grandans, e yo pral avèk nou, yo pral kapab etale aktivite ke y ap fè e sipò ke yo pote bay kominote an. Donk, yo deja avèk nou sou liy nan e nou pral mande w, ou va poze kesyon nan live lan e n ap kapab gen chans pou nou kapab pran kesyon yo tou e atravè kòmantè. Donk, mèsi. Chak grenn moun ki moute nan live lan, n ap mande pataje pou plis moun kapab touche. E pa bliye abòne avèk chanèl YouTube nou ki se Agri TV. E trè byento, n ap okouran tou de sou ki stasyon televizyon ke n ap disponib. E jodi an, kite nou resevwa Biondi Saint Louis. Biondi Saint Louis ki se youn nan jèn ki fè pati de òganizasyon sa ki nan depatman Grandans, k ap fè yon travay vrèman eksepsyonèl. N ap di w Biondi, byenvini nan Koze Agrikilti. Alo Biondi? Alo, bonjou frè Jimmy, kòman w ye? Nou anfòm, e ou avèk nou la an dirèk sou Koze Agrikilti, yon emisyon ki la pou, ki pou pale de koze ki gen kesyon avèk agrikilti. Jodi a se yon plezi pou nou resevwa w nan kay la. Se yon plezi pou mwen tou, se yon bon travay, m ap felisite w pou travay sa paske depi se koze agrikilti, sa se yon bagay ki fè m anpil plezi, otomatikman m tande yo pale de li. Felisitasyon e felisitasyon pou tout moun ki chwazi swiv chanèl la e sipòte sa k ap fèt la paske se enpòtan, trè enpòtan pou le peyi. Dakò, dakò. E moun ki sou live yo, m espere ke nou tande l trè byen. E n ap di w ke la nou gen avèk nou Biondi Saint Louis ki se yon jèn ki fè pati de òganizasyon sa ke l pral prezante nou. E kite m mande, Biondi, se ki òganizasyon ke w reprezante e nan ki zòn ke w ye? Mwen reprezante Les Jeunes de Terre Mère, nou nan Ba Labous, nan Jakmèl. Ah bon, ok, donk se nan. Òganizasyon ki ap evolye nan Ba Labous. Ok, donk nou nan depatman Sidès. Wi. Ok, donk anpil moun ki sou live lan e m konnen w travay nan Grandans tou e m te panse se nan Grandans ou te ye, donk la ou nan Sidès, ou nan zòn Ba Lavout. Egzakteman. Ok, donk òganizasyon w lan, e èske w ka prezante nou an gwo se kisa, kote non an sòti, ki aktivite ke nou fè e nan zòn ke nou ap opere an? Donk, òganizasyon an se yon òganizasyon ki chita sou agrikilti. Nou vle, nou se yon gwoup jèn ki vle bay tout nou menm a agrikilti paske se sèlman espwa ki genyen pou peyi a e se te li menm ki te toujou richès peyi a, agrikilti. E malgre tou, Ayiti rete yon peyi agrikòl. Malgre tout sa w tande ap di, nou rete yon peyi agrikòl. Donk, nou gen pou slogan Latè se sous richès nou. Donk, nou menm gwoup jèn sa yo, nou deside bay tout nou menm a latè epi pèmèt ke anpil lòt jèn ki nan lòt zòn wè sa k ap fèt la e ke se jèn ki al lekòl, se jèn ki gen lòt pwofesyon ke yo te ka aprann, ke yo gen lòt pwofesyon yo aprann tou, e ki chwazi plante, ki chwazi sekle, ki chwazi gade bèt. Donk, an gwo, se nou menm sa, nou deside fè latè retounen nan sa li te lontan an, paske moun yo di ke latè fini, men non, latè jis epuize. Paske granmoun yo ap itilize l depi. lontan, men pa gen moun ki bay latè a yon nouriti. Tè a se yon vivan li ye menm jan mwen menm avèk ou. Donk, yo pa ba l anyen pou l repwodui, pou l ka gen kouraj, pou l bay sa l te konn bay lontan yo. Se nòmal nou ap wè manje lontan yo te konn pi gwo, sa yo kounye a yo pi piti. Se pa paske tè a vin pa bay ankò, li megri, men non, se paske nou pa nouri tè a. Olye de nouri, nou pito achte dè angrè chimik ki ap tiye tè a, sa vin koz li nòmal pou wè ke tè a vin redwi epi li pa bay sa pou l bay yo. Donk, se sa nou vle pwone antanke òganizasyon chita sou agrikilti, pèmèt moun yo konn kijan pou yo nouri tè a, e pèmèt tou yo konn ki valè sa yo ap plante a, kijan yo ka avanse avèk li e kijan yo ka rich ansanm avèk yon ti kal tè, pèmèt se de kay yo, pèmèt se devan pòt yo, yo ka fè pwofi ladan. Ok, Beyonce. Ok, anfèt, se yon reyèl plezi jodi an pou nou resevwa w nan Koze Agrikilti e n panse ke ansanm nou pral kapab dekouvri travay ke òganizasyon jèn sa l ap fè nan zòn Balavout. Pou moun ki fèk monte sou live lan, n ap di w ke Balavout se nan zòn Jakmèl. Donk, èske w ka fè yon ti, ban nou yon ti detay, e si yon moun nan vil Jakmèl pa egzanp, ki kote pou l fè pou l al nan Balavout? Ebyen, bon, poutèt sa, pou reponn a kesyon sa, m ap pase ou teknik agrikòl mwen, teknisyen agrikòl mwen, ki se Desinor Désir, ki pral prezante nou tèt li e ki pral prezante nou tout lavout la, e bon, se prèske tout peyi a misye sa konnen. Pou plis detay, ban m pase ou mesye Pierre Desinor Désir. Ok, pou n fè moun ki ap swiv nou la, n ap fè n konnen ke la n ap resevwa yon gwoup jèn k ap travay nan zòn Balavout, ki nan depatman Sidès. Sidès, lè n pale de Sidès, nou wè Jakmèl, nou wè Jakmèl, donk Balavout se nan depatman Sidès li ye. Donk gwoup jèn sa a ki mete tèt yo ansanm, ladan yo se tout pa agwonòm, gen yon teknisyen agwonòm ki ansanm avèk yo, y ap fè travay, y ap travay ansanm ak peyizan e yo menm tou y ap travay nan zòn nan, tout mete men. Donk ansanm avèk yo nou pral wè kisa ke y ap fè nan kominote sa a e kijan ke sa ye. Donk dabò pou moun ki, nou salye chak moun ki monte nan live lan, nou salye Daniela, n ap mande moun yo kontinye pataje live lan pou nou. Donk avèk yo nou pral kapab dekouvri nan ki zòn, nan ki, e ki kote egzakteman ke y ap travay. E si yon moun li ta byen renmen vizite yo tou, se ki kijan ke l kapab fè sa. Donk, èske w ka prezante nou briyèvman nan ki kote m kapab fè pou m ale nan Balavout? Wi, bon, avan ke m prezante dirèkteman sitiyasyon kote w ka ale nan Balavout lan, mwen menm, m kapab felisite nou pou ti koz agrikilti ke nou mete sou pye e tout ekip la avèk pwopriyetè radyo a. E moun ki pran kay la pou mete sou sa ke li santi ke li son Ayisyen ki konnen ke manje ayisyen se pi bon manje manje. E mwen m se Dezinò Pyè, mwen se moun Montay Lavout, e m klè avèk nou ke e nan tout batay jounen jodi an, se opòtinite ki vini la pou jèn ki te abandone agrikilti pou yo retounen, e remwayen latè, e remwayen avèk yon lòt fòm teknik ki pou fè ke n fè manje nòmal. Lavout, se sizyèm seksyon kominal Jakmèl. E kote ke lè ou rankontre Jakmèl, lè ou rive nan zòn Pastè, W ap wè nan mòn Kazi, mesye pou yo vini an, si yo pa di sou pon Deniz ou pa sou mòn Kazi, w ap tou vire sou bò goch ou. Depi w fin moute mòn Kazi a, wout sa ap mennen w Lavout dwat. L ap mennen w Lavout dwat. E gen boulanje pou nan zòn boulanje sa a, ou mande pou ekip sa ki ladan l, youn ki de pa chèf gwoup Pyè Dezinò oubyen ekip Jèn Fèmè la, y ap oryante w pou al nan baz kote m rete a sou Dredou, kote ke nou lanse mouvman sa. Ok. Li vin 4 abitasyon e ki nan seksyon sa a, e li gen anviwon 18 mil moun k ap viv ladan l antou. 18 mil moun k ap viv nan zòn nan? Wi, antou nan seksyon kominal sa a. Ok. Sizyèm seksyon kominal li ye? Li se sizyèm seksyon kominal de Jakmèl. Li genyen 24 abitasyon, li gen 18 mil moun anviwon k ap viv ladan. Ok, donk se sizyèm seksyon kominal Jakmèl, li gen anviwon 18 mil moun k ap viv ladan l, li gen 24 abitasyon. Donk, Daniela, nou wè mesaj ou an, m panse ke aprè n ap fè swivi, m ap voye mesaj e foto e videyo ke yo travay ke yo fè avèk nou. E gen de zanmi k ap swiv nou la enpe patou, Etazini, Kanada, nan peyi an. Donk nou salye yo sou live lan e nou mande yo va pataje live lan pou nou. Dak, la n ap resevwa yon gwoup jèn ki nan òganizasyon Jèn Tè Mè ki nan depatman Sidès. Nan sizyèm seksyon kominal Jakmèl, ki se yon zòn yo rele Balavout. Donk, jèn sa yo ki nan yon kominote ki ase gran, yon kominote ki gen anviwon 18 mil moun k ap viv ladan l, se yon kominote ki gen anviwon 24 abitasyon. E anpil nan nou ki gen abitid al an pwovens, nou kapab konn sa k rele yon abitasyon. Donk, y ap fè yon travay ki san parèy. Lè m ap gade travay ke y ap fè, mwen te di, bon, jodi an, se t ap yon plezi pou nou envite yo nan emisyon Koze Agrikilti, pou yo vin pale nou aktivite ke y ap fè. Donk, e la nou gen yon dezyèm manm ladan òganizasyon sa ki avèk nou la, ki se yon teknisyen an agrikilti, ki ap prezante nou travay ke y ap fè. Donk, èske briyèvman ou kapab prezante nou ki diferan aktivite ke w ap fè, ke se swa nan pwodiksyon animal e pwodiksyon vejetal nan zòn, nan seksyon kominal Balavout, nan Jakmèl? M panse osi se pa tèlman la nou gwo ekip jèn teknisyen agro-faj ap prepare la, se aprè atik meteo la e epi ankouraje paran nou pale nou gen lòt jèn teknisyen agro-faj sètadi objektif la se fòme jèn yo nan pou nou kapab fè pwopagasyon sa rapid pou nou pase agrim yo fin ale tèlke loray, siklòn, chadèk, sa fin ale, begamòt. Ebyen rèv nou se tounen avèk sa yo. Tankou kounya la nou gen jodi jodi an kap fini avèk fòmasyon sa sou grefaj, yo grefe agrim yo, fè de zoranj sitwon yo, yo grefe mango yo, yo grefe zanmann pou fèl tounen berejèn, donk yo grefe zaboka, donk jèn sa yo fin prepare la sou teren an la. Donk sa. Gen anviwon pou jèn sa yo gen an tou, yon kantite de pye mango, grenn mango met leve, yo pral grefe yo pou yo vann yo avèk moun nan anviwon 600 ki gentan la disponib, men 600 se pe, paske yo di avan jen rive, yo ta sipoze gentan genyen anviwon 1000 yo. Men si jodi a, si yo te yon kantite zorèy konmen, kote ke yo revize grenn yo, nou poko kontwole konbyen grenn li ye an tou, e ke nou pral mete yo leve tou, kounye a nou pral fè grèf, mandarin, ti zoranj, chadèk, sitwon, begamot tou pou nou mete disponib pou nou vann. Pou timoun fè jèn sa yo pati kòb nan pòch yo pou yo pa al defann nen yo nenpòt kote pou y al mande moun. Donk se la timoun nan se montre l travay pou l konstwi tèt li pou l pa defann tèt li nan nenpòt ki lakou. E anplis de sa, pandan n ap pale la menm maten an tou, nou fè semans epiman kote ke nou te pran 3 èdtan ap eseye pran semans piman yo pou n mete yo anndan lakou a. E anplis de sa, gen ansanm de jèn tout de depi semèn pase, sa kapab kapab pèmèt ke ou jwenn yon foto yo, li menm, kote ke montre kote ke nou ye. Nou gen yon bak kanpòs, gen lajan nou fèk vire la, gen yon ki la, gen lòt ki an konstriksyon la kounye a la. Donk, sètadi, se yon bagay ansanm jèn ki fin lekòl, ki se avoka, ki aprann lòt bagay, bon jèn ki nan twazyèm segonn yo tou filo, ki angaje byen fè epi fè yo, epi jounen jodi a, yo konstate ke travay tè a se yon lòt bagay, paske tout sa w ap fè se ladan l sòti. Se ladan l ye, pandan n ap pale la jouk kounye a la, e dènyè moun ki ta fè grefaj la, pèsonn nan la, kote ke zòn ki ap gen moun fèk rive la, kote ke li kapab omwen pase nou paske si w pa fè, yo di disi 2022, jèn sa yo, e n ap chèche rapwoche de lòt jèn ki gen volonte pou nou ankò. Nou fin lekòl, se vre, men fin lekòl, tout sa te mande fin latè, men nou ap fè latè yo pwodui yon lòt fason. Ok, mwen gen kèk kesyon. E nou kwè ke jounen jodi a, si ou menm ou anvi la menm, ti koze jodi, ou devan mikwo, nou menm ki anvi la menm. Mwen te toujou kwè ke lè w gade sa ke ta se yon pwodui nèf ki p ap bon pwazon avan tou. Mwen kwè ke w ap batay tou pou fanmi w e rès Ayisyen yo pa manje vye pwodui k ap sot tab lan ki sa yo pwazon. E pa san rezon. E si jounen jodi a, ou wè n ap avanse konsa, e nou gen yon vizyon nan sektè sid ke n ap plante legim yo. Nou gentan genyen 3 pon grenn kowosòl, kote ke nou kòmanse ap seche yo, nou pral fè sesi sèta grenn kowosòl pou nou asipèje legim yo, tomat, piman, epi berejèn. Sa yo nou pap dakò ensektisid atifisyèl vin fè sa pou nou, nou oblije fè sa. Donk, sa fè wout nou an, li long, e rèv la pi long ke wout lan. E n ap rive kanmenm. Nou kwè sa. Ok. E se sa batay la, de jou an jou, tankou nou fèk gen ansanm de jèn la ki di, yo fin fè pati, y ap entegre òganizasyon paske yo kwè yo rantre nan yon batay sou ak tout yon lòt rezilta pa pase kòm dirijan. Se trè enteresan, m te pran le swen pou m te tande w, e menm jan tou anpil moun k ap swiv ou la ap tande w, e ou fè, ou etale tout aktivite ke w ap fè, e m wè ke nou fè anpil amelyorasyon vejetal pou n kapab prezève dè espès sitris espesyalman, e nou konnen ke ki pwoblèm ki genyen jounen jodi an nan kesyon e algrin yo, nou konnen ke anpil, anpil espès yo ap disparèt. Donk, nou konnen gen de maladi, sitou maladi ke yo rele dragon an, ke nou rele greening citrus lan, ki ap bay anpil pwoblèm. Donk, m panse ke w ap fè yon travay ki vrèman eksepsyonèl, n ap fè anpil grefaj, n ap eseye amelyore plant nou yo, de fason pou nou kapab kenbe fas avèk maladi y ap fè fas, e osi pou nou kapab gen plis plant, plis plantil pou nou kapab epapiye nan zòn ke nou ye. Donk pou moun ki fèk monte nan live la, m ap raple yo ke la nou nan depatman Sidès. Nou ap resevwa yon envite ki se yon gwoup jèn ki nan òganizasyon ki rele Jèn Tè Mè ki nan depatman Sidès nan sizyèm seksyon kominal Balavout. Se yon seksyon ki gen anviwon 24 abitasyon, ki gen anviwon 24 abitasyon ki gen 18 mil moun k ap viv ladan l anviwon. Donk, yo menm ki nan zòn nan, yo se de jèn pwofesyonèl, gen ladan yo ki jèn yo ki tèmine etid yo, yo retounen a la tè, e sa k fè yo bay òganizasyon an non sa tou, ki se Jèn Tè Mè. Donk, yo retounen a la tè pou yo kapab pwodui e kapab pèmèt ke nan de twa ane k ap vini la, yo menm pou yo kapab, latè kapab kontinye non sèlman nouri yo, men osi pou yo menm yo retounen a la tè, sa ke latè ofri nou. Donk, jèn sa yo ki nan depatman sa a, m panse ke sa y ap fè a, yo fè l avèk pwòp mwayen yo, aktivite ke y ap fè yo. Donk, m panse anpil moun ki pral gen chans pou yo swiv nou la, e y ap aprann, e sa ap yon sous de motivasyon pou yo. Petèt yo ka panse ke, gen moun ki ka panse pou yo kòmanse, petèt se ta Leta, oudimwens yon òganizasyon pou ta ba yo semans, ba yo de sipò. E m panse nou pral pran de kesyon la, e kote ke nou pral gen chans pou nou travay ansanm. E avèk, e pou nou kapab, e pran kesyon, moun ki sou live yo k ap poze kesyon. Premyèman, nou gon kesyon la, e ke m pa vle pase sou li, nou gen Jean Robert k ap swiv nou la, e ki mande nou, èske nou bezwen envesti, èske nou ta renmen jwenn envestisè ki pou ta travay ansanm avèk nou? Donk sa se youn nan kesyon ke Jean Robert poze. Èske nou ta renmen jwenn envestisè ki ta vle antre nan bagay travay sa ansanm avèk nou? Wi. Men sa banm di byen, nou ta renmen jwenn envestisè men se pa nenpòt ki envestisè. Paske banm di byen, pase pou m manje yon pou ekip la manje yon manje, aprè sa pou l pwazonnen nou, pou l touye nou, se nou pa manje ditou. Ok. Men si m jwenn yon envestisè ki se pa yon mètdam, ki rekonèt ke jounen jodi a, kòm nou gade an Ayiti envestisè yo trè souvan e machann yo ye, se achte yo vann, yo pa envesti pou pwodui. Men yon envestisè ki vle envesti nan domèn sa, m panse ke l ap gen konsyans pou l konnen ke preparasyon konpòs jounen jodi a, li ap mache piblik yo, chaje dechè degradab. Kounye a la, si gen envestisè ki ta ede nou rekipere dechè sa yo, tankou depi nan mache yo, pou n pa genyen plizyè mak kote ke nou di la nou gen moun k ap sere pou nou, pou yo mete sèlman dechè degradab. La, sa, lòt kote a, nan degradab la, nou pa bezwen l. Nou sèten pa gen moun ki ede nou pou fè sa, pou n kapab pote kantite konpòs, ki kapab pèmèt ke pou n pote, pou transpò a vin sou teren an, pou n pwodui konpòs la, pou n ka vann ki pi ba, pou tout moun k ap plante ta renmen pou yo achte, nou t ap kontan. Paske yo kou, yo fèk ban nou angrè atifisyèl la nan 2500 goud e fraksyon. Men si n te gade n ap pwodui konpòs de kalite, k ap rantab pou lajenès, k ap rantab pou le peyi, si n ta ka vann sak sa a 1500 goud, pou omwen fè ka ti tab la pou n di bon se gason la lakay li la manje jan l konnen an, li t ap pi bon pou nou, paske lè sa a nou t ap konnen ke se Ayisyen ki gen nòm, ki gen san Desalin nan venn yo, ki di fòk tè sa se pou nou li, se nou k pou pwoteje l. Ok. Sa a 100 pou 100, n ap dakò, men se pa move lajan ki ta pou vin envesti nan aktivite a. Se lajan ki fyab, ki pwòp, ki pa gen dout sou li. Ok. E, wi, anfèt, nou te tande w avèk anpil atansyon e nou panse ke moun yo t ap swiv la yo tande repons ke w bay. E kòm nou konnen ke emisyon li gen yon lè l kòmanse yon lè pou l fini, nou gen kèk kesyon ke nou pa ka pase san n pa poze w yo. Kite n avanse pou nou mande w ke, e nan zòn kote ke n ap evolye an, se ki pi gran difikilte ke nou fè fas e an menm tan tou moutre nou ki avantaj ki genyen nan zòn sa. Si yon moun ta vle vin nan zòn sa pou li vin envesti oubyen pou l vin travay ansanm avèk nou, se ki difikilte ke n fè fas, pale n de kontrent yo e pale n tou de avantaj ou opòtinite ke zòn sa li ofri, ki se Balavout, sizyèm seksyon kominal, komin Jakmèl nan Sidès, nan depatman Sidès. Kesyon nou de ang ladan nou di avantaj, premyè fwa se ki difikilte nou rankontre nan seksyon an, dezyèm faz la se ki avantaj. Wi, wi. Ann al gade avantaj yo sèlman, avan tou. Nan zòn kote n ap evolye a se yon sous. Sous sa, se an 3 basin li travèse rive nan teren kote n ap fonksyone yo. Wè, sa dlo a, men gen difikilte osi sous lan dirèkteman li menm pou l te rive sou teren an se te an kanal betone. Kounye a avantaj la pa vin plis pwobab. Sètadi youn nan. Dèyè, pa gen mwayen pou fè pou kanal la betone, ka gen plis aksè. Wè a kounye a, avantaj la ta plis. Kote gen ti enkonvenyan, men gen avantaj la tou. Gen lòt difikilte tou nou kapab nou konn rankontre. Pa egzanp, lè lapli tonbe, wout lan, pafwa li konn kreye pwoblèm pou ke si lapli pran nan zòn nan, machin pa ka fè mache fasil ni moto. Donk, wout la konn enpratikab lè lapli tonbe nan zòn nan. Alo? Wi, m di w, wout la konn enpratikab lè lapli tonbe nan zòn nan. Li konn enpratikab lè lapli tonbe. Men lè lapli pa tonbe, sikilasyon an plizoumwen fasil. Ok. Epi anplis de sa tou, lòt enterè ki genyen ankò tou, imedyatman aktivite a fèt, gen posiblite pou jwenn ansanm de moun ki enfime sa k ap met men, yo met men avèk yon santiman pou ede l avanse. Ok. E kite m mande w, kite m mande w, se kijan kominote Balavout, ki se sizyèm seksyon kominal nan komin Kay Jakmèl, nan depatman Sidès, se kijan popilasyon nan kominote sa a, yon kominote nou konnen ki gen 18 mil moun ladann anviwon, donk, nan 18 mil moun sa nan kominote an, se kijan ke nou wè popilasyon an nan zòn ke n ap frape la, e kijan ke yo wè travay ke n ap fè nan zòn nan, se kijan yo apresye l? Èske yo apresye l? Èske moun yo apresye aktivite n ap fè nan zòn nan? San kache w, jiska prezan, ou konn si yon moun wè tout sa w ap fè, a 100 pousan sa tout moun ladann konnen l pa bon. Ok. Se yon ansanm de moun ki ka kritike l, ki pou pèmèt ke w grandi. Ok. E si w pa janm kritike, m ap asire ke w pral kase dan w pi devan. Ok. Se si w kritike pa fè, tout sa te yon ti jan pa fin fè ki kòz pou w glise pou w avanse nan pwen kote w prale a pou bay sa ki bon an. Ah bon. La, e se sa. Yon lidè nòmal, se sa li oblije ap tann. Si w pa nan espas w ap fè aktivite, pa gen pèsonn ki kritike w, mèt ou di kò jete w. Yon bagay k ap tonbe devan w ap mouri ladan l. Ok, m ap tande w wi. Epi aprè sa pou kijan pou ranmase pou sòti pi byen. Dakò? Donk se konsa bagay la ye. Ok, anfèt, m panse ke Sa li trè enpòtan paske lè w gen yon pwojè w ap fè nan yon kominote, donk patisipasyon kominotè lan li vrèman enpòtan. Sa li rantre nan kad tou e sekirite pou pwojè an tou e m panse premye objektif lan tou se pou ede kominote an paske nou nan kominote an donk bagay yo dwe fèt avèk e pou yo menm. Donk nou dwe fè l avèk yo e pou yo menm tou pou yo ka benefisye tou. Donk lòt bagay ke m te vle mande w, lè nou, pwodiksyon ke nou fè yo, se ki sa, èske se pwodiksyon nou fè pou nou menm nan menm, nan menm staff òganizasyon an konsome, oubyen èske nou pwodui pou yon makèt, sa nou rele sipèmache yo, ou dimwens èske nou pwodui pou nou al vann nan mache anbilan nòmal? M byen di w. Wè an atandan, vizyon sa w di an se sa l ye. Nou nou lanse nou jwenn. Nou lanse. Nou pa gen 9 mwa. Konbyen tan nou genyen? Nou pa gen 9 mwa. Ok. Sa di, nou trè jèn. Se sa k fè nou di w vizyon makèt la, alè kote l la se vizyon nòmal la. Se sa k fè nou pa p mete pwodui chimik nan chou nou pral nan pwodui marayichè yo. Ok, donk nou pwodui. Pijon, nou jèn nan, nou pa gen vizyon pou pwodui chimik se yo. Ok, Se paske vizyon makèt la se lespri nou, vizyon reklamasyon lespri nou, vizyon restoran lespri nou. Ok, so nou pwodui san pwodui chimik, se paske m te wè dènyèman, Biondi te voye yon foto pou mwen, Biondi pou m di moun k ap swiv live yo, Biondi se youn nan manm ki nan òganizasyon sa, li te voye foto pou mwen aktivite ke y ap fè, m te wè ke nou gen de konpòs, nou fè konpòs, e nou menm fè, nou itilize, e, wi? Wi, wi, nan foto ke nou pataje, mwen te wè ke nou fè konpòs, nou pwodui avèk, nou fè pwodui nou yo de fason biyolojik, nou pa itilize entran chimik. Donk, e nou konnen ke avantaj e enkonvenyan ki gen nan sa tou. Donk, nou t ap mande nou tou, èske e pwodui sa yo, lè nou fin fè yo, nou te bezwen konnen èske se nan mache Jakmèl nou vann yo, ou dimwens èske nou gen yon makèt ke nou tou vann pwodui sa yo dirèkteman? Èske m pa fin sène l paske ou mèt pran Se ki kote, ki kote ke nou ekoule pwodui nou yo? Se pwodui yo, se nou gen kote dirèkteman n al koule yo, ou dimwens se pran vin peye nan men nou. Wi, se ki kote nou ekoule pwodui nou? Èske se nan mache nòm, e mache ke nou abitye oubyen nan sipèmakèt, nan sipèmache yo? Non, nou poko rive nan faz sa. Donk nou poko fè rekòt. Nou poko rive nan faz sa, ekoute. Se Wi, wi, nou la. Ou te wè foto Matisan ak Kannpès la? Wi, m te wè, m wè foto yo, m wè aktivite yo. Alo, alo. Alo. Wi, nou la, n ap tande w. Wi, foto m t ap prepare Kannpès la, ou pa gade l, ou pa obsève l. Wi, wi, m te gade foto yo, m te gen, m te swiv yo. Ok, dakò. Ebyen, kongrè sa a, se ki kongrè se? Se kongrè ki fèt avèk dosye cheval bourik milèt, avèk flanm dife, avèk gwano. Wi, wi, nou la, n ap tande w, wi, ou, n ap swiv ou. Wi, avèk bal. Se yon kongrè konsa ke nou ap prepare. Aktyèlman la, se preparasyon yo k ap fèt, epi nou poko gen pwodui pou nou livre sou le mache. Se sa fè n ap kreye kondisyon pou pwodui yo de kalite, pou lè al sou mache a, pou nou, pou n ka konnen valè machann yo, l ap reponn a omwen egzijans sanitè yo, pou pa toksik lè moun yo fin konsome l. Ok. So, nou gon yon nouvèl kesyon la. Nou gon kesyon ke yon zanmi k ap swiv nou la. Nou gen Carl ki poze yon kesyon. Li di konsa, kòman estrikti nou an ye pou jere envestisman yo? Pou jere envestisè oubyen envestisman yo? Èske nou Antanke yon asosyasyon oubyen òganizasyon, èske nou gen, men m ap tou ajoute sa, èske nou legal deja? Èske nou gentan etabli yon, nou kab di de kritè oubyen yon de barèm, yon fason moun k ap envesti, kijan yo ka envesti, kòman repatisyon yo ap fèt? Èske nou legal? Epi èske nou deja mete yon plan pou si gen envestisè, kijan sa ap fèt repatisyon yo? Ou la, w ap tande nou? Nou salye ou e nou salye tout oditè k ap koute emisyon nan minit sa. Pou kesyon sa, nou ka di nou nan faz anbriyonè. Ok, donk nou fèk derape. Pou moun k ap swiv yo gen 9 mwa depi yo nan zòn nan, y ap eseye etabli pwojè a. Donk yo nan faz anbriyonè jan w sot di nou an. Se nou poze aksyon. E men kounye a la, nou ap chita pou nou prepare estati a, pou nou prepare règleman entèn yo, pou nou prepare nou ak konstititif la prepare deja. Sèlman nou genyen pou nou mete komisyon an sou pye epi pou nou jis ale pou nou ale legalize òganizasyon an. Pou nou poko legal, men yn fwa ke nou legal, nou regle tout aktivite sa yo, Kounye a n ap prè e n ap disponib pou nou akeyi tout moun e kondisyon yo ap deja prè pou moun nan konnen men ki kondisyon e men ki 1, 2, 3, 4 kisa w ap ka antreprann ansanm avèk nou. Ok, se trè enteresan. E m panse ke nou fèk kòmanse se vre, mwen ankouraje nou kontinye avanse. E òganizasyon nou an ki nan yon zòn nou konnen ke ki gen aksè difisil, pa gen wout, se yon kominote ki vrèman delese. Sizyèm seksyon kominal e Jakmèl, Balavout nou konnen ke se anpil volonte ki pou mennen nou la pou nou kapab kenbe aktivite ke n ap fè a. Donk jodi an nan koze agrikilti nou te vrèman kontan pou nou resevwa nou, pou nou te kapab fè ti bat bouch sa ansanm. Nou espere ke n ap kontinye travay e anvan lontan e n a gen chans pou nou vizite w sou tèren e lè sa ap kapab gen posiblite pou nou fè yon repòtaj avèk nou e pou nou kapab wè avèk de je nou, wè. Konstate tout sa ke n ap fè nan kominote sa. Donk, n ap di nou kontinye avanse e kontinye travay. E m pa konnen si nou gen kèk enfòmasyon oubyen kèk pawòl ke n ta vle ajoute avan ke nou mete fen nan entèvyou sa. Bon, deja nou remèsye w lefèt ke ou te ba nou opòtinite pou peyi a konnen egzistans Tèmè. E nou swete nou toujou rete an kolaborasyon kote w ap ede nou avanse e w ap ba nou kout men pa w pou nou rive pi lwen. Deja nou di w mèsi e nou konte sou kolaborasyon ansanm avèk nou. Dakò, pa gen pwoblèm, se yon plezi pou nou, se sa ke n ap fè, se ankouraje dè zantreprenè agrikòl, se ankouraje dè jèn, dè moun ki gen òganizasyon nan tout kwen nan peyi an, k ap fè travay pozitif sa yo. Nou konnen ke l pa fasil. Premye bagay ki pou anime w pou w kapab antre nan agrikilti nan peyi Dayiti, se pasyon, se lanmou w genyen pou li. Donk, n ap ankouraje w kontinye avanse. N ap sigjere w pou w ta kapab mete aktivite n yo plis vizib. Gen anpil moun ki te mande nou talè a, ki t ap mande nou foto, videyo. M panse ke y ap gen chans si nou gen yon paj Facebook pou nou ta kapab, kòm nou fèk kòmanse, m ap tou ban nou sa kòm konsèy, itilize rezo sosyo yo pou n kapab pwomote aktivite ke n ap fè yo. Donk, m te vrèman kontan dekouvri nou e m ap kontinye swiv nou. Donk, imedyatman ke nou kòmanse antre nan faz pou n ap rekòlte, pou n ap komèsyalize pwodui nou yo tou, pa ezite fè n konnen n ap gen opòtinite pou nou deplase al vizite nou e wè kisa ki posib. Donk, moun k ap swiv nou yo la, malerezman, yo fèk kòmanse, yo pako gen yon paj, men n ap di w ke òganizasyon an rele se Les Jeunes, se, raple nou non òganizasyon an? Les Jeunes de Terre-Mère. Les Jeunes de Terre-Mère. Donk, mwen konseye nou ouvri yon paj Facebook e mete nou disponib sou rezo sosyo yo afin ke plis moun lè yo wè videyo sa kapab al swiv nou. Donk, mèsi anpil e mèsi a Biondi ki te fè lyezon an pou nou ki se youn nan manm òganizasyon an. E m panse ke nou ap itil anpil a kominote sa ke nou ye nan Ba Lavout kay Jakmèl. Donk, mèsi anpil, m te kontan resevwa nou nan Koze Agrikilti jodi a. Dakò, mèsi nou menm tou. Dakò, a byento. Zanmi e entènot k ap swiv Koze Agrikilti, se te yon plezi jodi an. E nou poko tèmine, n ap fè yon ti rale mennen vini sou sa ki sot di la yo. Donk la nou t ap resevwa òganizasyon Terre Mère ki se Les Jeunes Terre Mère ki se yon òganizasyon ki nan seksyon kominal, sizyèm seksyon kominal kay Jakmèl ki se nan ki nan depatman Sidès, yo nan yon zòn ki rele Ba Lavout. Genyen kèk moun ki konn Jakmèl ki konnen kote ki rele Montay Lavout. Donk yo nan yon zòn ki vrèman difisil. Donk pou w ale nan zòn sa a, kesyon wout se yon bagay tèt chaje. E lè lapli tonbe, li pi difisil toujou. Donk, m panse se anpil volonte ke yo genyen. Se de jèn, gen ladan yo m konnen ki kite Pòtoprens, ki retounen nan zòn nan. Donk, yo fèk kòmanse. Mwen te vle omwen jodi an te fè yon ti pale ansanm avèk yo, paske m te wè kèk foto, aktivite ke y ap fè. Donk, aktivite sa a yo, yo vrèman enteresan, non sèlman pou jèn yo, pou tout moun ki nan peyi an ki enterese nan agrikilti, pou chak grenn moun tou kòm sitwayen ayisyen, paske nou tout gen bouch fòk nou manje, bouch lan li fann fòk nou manje. E lè n ap gade kriz ki gen la, kriz sanitè sa, kowonaviris lan ki ap ravaje mond lan, nou pa janm konnen ki sa k ka pase. E malgre sa, e pa kounye a pou n te ap panse ak sa. Donk se depi avan. Bon, li pa janm twò ta pou nou byen fè. Donk, li pa janm twò ta pou nou tout mete men. Koze agrikilti se koze nou tout. Donk, li enpòtan pou nou chak mete men jan ke n kapab pou nou omwen poze yon pyon pou nou jete yon gout dlo nan oseyan an. Petèt chak grenn gout dlo sa nou jete an, nou ka panse ke l piti, paske nan oseyan, paske lè nou gade, lè nou teni kont de kantite manje pou nou ta ap ofri a popilasyon an, men sensèman, chak sa ke nou pote, l ap itil. Si nan chak kominote gen plizyè òganizasyon konsa ki mete men, ebyen n ap kòmanse gen de zòn k ap otosifizan nan kesyon manje, e jiskaske tout peyi an a kapab rive granmoun tèt li, nou ka granmoun tèt nou nan kesyon sa ki gen a kesyon avèk lamanjay. E poukwa pa pou n pa tonbe nan kesyon ekspòtasyon pi devan. Donk nou konnen li vrèman enpòtan e n ap mande w kontinye sipòte koze agrikilti. E trè byento n ap disponib sou lòt platfòm e n ap prezante emisyon an nan yon lòt fòma tou k ap pi enteresan. Donk nou toujou ouvri pou sigjesyon, kòmantè ou yo. Pa ezite pataje videyo nou yo, pa ezite tou pataje sa w konprann e si w gen yon sousi, nou la nou bay konsiltasyon nan kesyon agrikilti e nou la tou pou nou kapab ede w menm si w gen yon plan pou nou kapab ede w. Donk, koze agrikilti se koze pa nou tout. Ann kontinye sipòte agrikilti nan peyi Dayiti. An nou prepare nou pou Ayiti ka retounen sa ke l te ye lè nou te nan tan lakoloni. Donk, mèsi anpil pou atansyon nou e randevou pral kase pou samdi ak dimanch pwochen pou lòt nimewo Koze Agrikilti. Randevou a se toujou 6 è pou 7 è. Pa ezite envite zanmi nou, moun ke nou konnen ki ap enterese ak koze agrikilti. Nou konnen anpil fwa, anpil fwa, koze sa yo, anpil moun pa pote atansyon avèk yo. Men kite m di nou, si nou pa pote atansyon avèk yo, anben pi nou pral peye konsekans negatif ke mank aksyon nou yo pral pote pi devan. Donk mèsi anpil, randevou kase pou wikenn pwochen pou lòt nimewo Koze Agrikilti. A byento!